Bonjou, bonswa tout fanatik sa pral depan de lè wap gad videyo a. Jodi a nou pase pote pati montaj nimewo 2 a pou ou. Nou te moutre w premye pati a kijan pou fè montaj videyo. Jodi a nou moutre w, nou vin moutre w kijan pou mete efè anndan videyo a. Nou di w mèsi dèske w pase sou chanèl la. Pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè pou nou ki ap fè n plezi anpil. Nou felisite w dèske ou pase sou chanèl la, ou toujou kite like, kite yon kòmantè, sa fè nou plezi anpil. Nou di w mèsi dèske ou pral gade videyo sa ansanm avè nou. Nou felisite w. Pa bliye kite yon kòmantè, pataje, sa ap fè nou plezi anpil. Mèsi, ann antre nan videyo a. Baw! Bon, jodi a la m vin pote yon nouvo videyo pou ou ankò. M vin montre kijan pou travay yon videyo sou KineMaster kote ou pral ka mete efè anndan videyo a. Ok, kounya w ap antre nan ekran telefòn nan ansanm avè m. Si w pa gen aplikasyon KineMaster a, m ap prefere w download aplikasyon KineMaster a ki ap trè bon pou ou pou w fè videyo. Ann antre nan videyo a, m pral montre w kijan pou w mete efè anndan videyo a. Ou antre nan KineMaster. Lè w rive nan KineMaster a, lè w rive nan KineMaster a, ou pral dèyè aryè plan, ou klike sou ti mitan sa, sou ti sin plis la, pou w ka al dèyè videyo ou bezwen an. Mwen menm m klike la. Mwen pral nan aryè plan, lè m rive la, san rete pou m mize twòp, mwen pral antre nan medya. Ok, m klike nan medya anlè. Lè m rive la, m pral chache videyo ke mwen te filme a. Videyo mwen te filme a, m panse la li ye, se sou kamera telefòn mwen te filme. M ap pran chans, m pran videyo a. Ok. So, sa yon ti kal nou pran, men m te vle montre nou kijan pou n fè montaj videyo sou li, ki pa yon bagay ki pa twò grav, n ap ka fè l nòmalman. M pran l pou m ka montre nou kijan sa ye. Ok, lè w rive la, lè w rive la, m panse, ok, mwen m pral ba li pou m ka pran sa m bezwen an. M play li, m ap kite l mache pou m pran sa mwen bezwen ladan l nan. Ok, lè l rive la, mwen menm, m ap koupe l, paske mwen pa bezwen devan. Se yon ti bagay tou kout m bezwen ladan l. M al nan ti sizo sa, epi m koupe l nan mitan. Epi m bout sa devan, m klike sou li, dèske m pa bezwen l, m siprime l. Dèske m pa bezwen sa, m oblije siprime l. Ankò, m retounen, play videyo a pou mwen gade kijan sa ye. Sa mwen bezwen, èske li ok? Non, poko ok la. M ap retire sa toujou. M ap kite l rive jiske la. Ok la. Ok la. Ok, sa e kote sa m bezwen an. Ok. Sa e kote mezi kote m bezwen an, m ap kite l la. Ou pral wè kote mwen pral transfòme nan videyo a. Ok, pou bezwen, ok. La, m ap fè yon kapti ekran. La, m ap fè yon kapti ekran. Oh, e pa la, m ap fè yon kapti ekran. Se sa. Talè. Kite l mache. Ok, la. Sa bon. Kounya la, m pral montre w ki kote pou m pran kapti. Ok, m klike sou videyo a la. Epi m al la. Epi m fè yon kapti ekran. Ok, lè m fin fè kapti ekran sa la, ban m replay li ankò pou mwen ka byen wè sa m bezwen, èske l ok. Ok, sa e la, ok, sa e la, ti fòme. Ok, e pa okenn bagay ki grav ou si difisil, tout moun ki ka fè l. M panse tout moun ka fè l. Mes amours. Ok. Ba moutre sa m pa bezwen. M retire. M siprime sa. Kòm m pa bezwen, m retire sa. Ok. Wè mezi sa m kite? M kite sa. Mezi sa. Ok, sa e lè kote m bese a. M pral ba l yon ti bagay. M al la. Ok. M al la ankò, m klike sou li pou mwen ka travay. Ok, la. Ok. Ou wè kijan li ye, ou wè kijan l ap parèt. Kounye a la, mwen pral dèyè capture écran mwen te fè a. Mwen al la. Epi, m pral klike, m chache capture écran mwen te fè a. Voilà. Talè, wi, voilà, kote m bezwen an. Sanzavwa m fin jwenn sa m bezwen an, kounye a mwen avanse. Ok, kounye a m eseye play li ankò pou m wè kijan videyo m nan soti. Ok, la, m ap back li paske m te avanse. M ap back li. Ok. La. La, ok. Ou pral wè la ki kijan li pral soti. M pral dèyè yon bagay pou m montre w kijan sa ye. Kijan l pral tounen yon kou. Kou gwo tonton bèl. Mwen ban m ti tan pou m chèche videyo a pou m wè kote l ye a. Ou wè lè m rive la, m gen plizyè efè lan sou galri, men m ap chèche sa m bezwen dirèk la. Efè m bezwen dirèk la pou m mete. Ok. M pran sa. Paske li mwen vle mete anndan. Ou wè kounye a la, wè kijan l ye. Kounye a, mwen fè yon ti avanse lejèman. M klike sou li epi m avanse. Kounye a la, m ap pran plen ekran avè l. M ap plen ekran. Ok, lè m fin plen ekran, m ap eseye play li pou wè kijan l ye. Wè, wè kijan l ye? Ok, kounye a la mwen pral retire. So, m ap fè yon ti alonje sa. Ok. M ap kite l la kote l ye a. Ok, kounye a la m ap retire ladan. Ok, m klike sou li la. M pral nan la, m pral nan chroma key. Lè m rive nan chroma key, mwen aktive chroma key. Lè m fin aktive l la, ok, travay la prèske ok. Travay la prèske ok. Wè. Tout color. Voilà. Pou m plase l nan kote li sipoze ye a. Ok, li poko bon. Ok, l ap pran ti tan, li poko fin bon. M ap aranje l pou l fin bon. Ok, nòmalman la, m ap play videyo a pou nou wè kijan li ye. Ok, m panse m prèske fin aranje tout bagay, m montre kijan m transfòme an gwo tonton bèt. An gwo tonton bèt. Ok, sa e pou mete chroma key. Ok, la m pral pran yon son ki lan yon lòt efè. E pa li m t ap pran, men m ap oblije pran yon son ki lan yon lòt efè. Pou mwen mete yon klike la, klike sou medya. Epi lè m rive la, m al la. M rive la, m pran efè sa, m pa bezwen efè a non. Men m bezwen son ki ladan l nan. M bezwen son ki ladan l nan. M klike sou li la, epi m pral pran son. Men son an m bezwen. Ok. Ok, men si m pran sa, m pral montre kijan. Ok, ou wè kijan sa parèt? M pral koupe ladan l. Paske m koupe l. Kounya la, m ap avanse l. M ap avanse pou ka jwenn sa mwen bezwen ladan l lan. M rive la, mwen re-avanse l ankò paske son m plis bezwen ladan l. Son an m bezwen. Ok, m fè l fon ti bak, epi m replay li la, m ka tande kijan l ye. M play li la. M play li pou wè kijan l ye. E son sa pa parèt ladan. M ap retire sa. Ok, m ap retire. M pral remete l ankò pou m ka jwenn tout son an pou anba rès videyo a. M pral retounen mete l ankò. Bon, m ale vit, m ale isit, m pa vle videyo a twò long pou nou pa gentan wè tout bagay. Ok, m al la, epi m desann, m al la. Ok, lè m rive la, m avanse. M klike sou li, ok, m avanse kote m la. Ok, lè l rive la, pa twò vle paske gen de background ansanm. Ok, m ap, ok, la li se bon. One more two. M pral eseye play li pou wè la, pou wè kijan l ye. Men kijan l ye, vwala, vwala, m transfòme. Wè, la m transfòme an bèt. Wè, la m transfòme. Ok, kounye la, m retire sa, m siprime l. Èske konsa m te bezwen? Men ni, hein? Wè, se konsa w ap ka reyalize on pwojè, on background pou mete lan nenpòt efè ou ta vle mete anndan on videyo. Pa bliye, m ap mete link lan nan deskripsyon an. Nan deskripsyon videyo a, m ap pase, w a pase kòmante. KineMaster a, m ap mete l, w a pase nan kòmantè, nan deskripsyon yo, w a pran KineMaster. Si w potko telechaje l, m ap pèmèt ou telechaje l. Kounye a la, m deja fini a pwojè sa. So, m ap jis retire l, m ap jis transpòte l, m al isit. Epi lè m rive la, m klike sou enregistrer la vidéo sur Ok, lè m rive la, m nèk klike la. Ok, mes amours, videyo a ap mache, m gentan reyalize yon pwojè la ki trè rapid epi ki trè enteresan. M ap swete w pa bliye. Si w fin gad videyo a, si w renmen l, pou m ka pote pi bèl videyo pou ou, pataje, like, kòmante. Pa bliye kite yon kòmantè. M pa konnen, pozitif, negatif. Di m kisa w ta plis, kisa w ka bezwen ankò, ki pi bèl videyo w ka jwenn, ka bezwen pou fè travay la. Ok, m fin fè videyo sa. N ap tann ou nan lòt pwochèn videyo ankò pou vini sipòte nou epi di avi pa w kisa w panse de videyo a.